lapawòl jodi a pou m ta kab fè yon pale sou enpòtans pwogram PASEC ke Fondasyon Digicel mete nan lekòl yo. Se oparavan, tout chaj yo te konn repoze sou do m. Men jodi a, avèk pwogram PASEC lan, travay la repati. Se yon travay n ap fè an kolaborasyon, paran, elèv, epi kominote a, plis direktè a. Donk kounye a la, li pa yon lekòl kote ke mwen menm m ap pote chaj, se yon lekòl ke gras a PASEC la, nou genyen enplikasyon tout moun, tout kouch nan sosyete a k ap ede nou fè lekòl la. Donk se konsa nou ap reyalize yon kloti pou lekòl la la, aktyèlman ke n ap travay la, ladann la kounye a. Bagay ke m pa t ka reyalize pou kò m, kounye a m vin genyen gwo bakòp dèyè do m. Se yon delivrans pou mwen menm. Mwen remèsye nou davantaj nan non konsèy la, nan non lekòl la. Mwen remèsye Fondasyon Digicel enfiniman.